Je suis désolé, nouvo feyton. Je suis désolé, se yon feyton ki bèl anpil. Se istwa Cassandrine, ki se mennaj Yeyou, ki gen ti frè l ki se Johnny Cool, ke chak jou k ap plenyen paske kòb yo ap pèdi nan kay lan. Men kiyès k ap fè l? Se yon bon zanmi Cassandrine genyen ki rele Sherley. Sherley chak jou l vini, li toujou ap pran kòb Cassandrine. Kit Cassandrine nan dòmi ou kit li je klè, li toujou ap pran kòb nan chanm Cassandrine. E kibò l sere kòb sa yo? Li toujou sere kòb yo nan tete l, li p ap sere kòb yo lòt kote. Chak jou l vini se toujou konsa. E Casou li menm te tèlman fè Sherley konfyans, li te toujou panse se ti frè l lan k ap pran kòb li anndan kay lan. Li te menm arive bay ti frè an souflèt, paske l te panse se li menm k ap pran kòb yo anndan kay lan. Men podyab, ti frè an pa t janm konn anyen de kòb k ap pèdi yo. Sherley menm, chak jou, vin pran kòb. Chak jou, vin pran kòb. Casou menm pa janm ka dekouvri l. Men Johnny Cool te gen pou l te fè yon plan pou l dekouvri l, nou pa konnen èske l ap dekouvri l. E lanmou li menm avèk Jeyou an te tèlman ap avanse byen, moun sa yo te tèlman damou, Sherley li menm li te soti pou l te kraze relasyon sa. Paske nou konnen. Sherley li menm ki se zanmi Cassandrine se te yon trèt li te ye. De moun sa yo ki se Willy epi Leïla, yo potko ka fè pitit, men yo te rete ap tann paske yo te kwè ke yo ka fè pitit. Swiv bèl feyton sa k ap lage dimanch, l ap bèl anpil, se yon reyalite an imaj avèk Kolabo Production. Se travay nou te pwomèt, se travay n ap travay. Kolabo Production an aksyon.